Souvan lè yon fanm ayisyèn pran yon gason ayisyen, li pran l pou l ka gen lajan, pou l ka manje byen, pou l ka bwè byen. Se sa k fè aprè ou. Depi nan entwo videyo a, nou gentan konnen de kisa m pral pale. M pral pale de eleman sa a ki fè yon videyo, epi gen yon moun ki voye videyo a ban mwen. Li di, Madam Barbara, di m kisa w panse. M ap kite nou fin tande videyo a, epi m ap di nou egzakteman kisa m panse. Bonswa, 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 kòman nou ye? Jodi a m vin fè yon videyo pou m vin di w sa k fè pifò gason ayisyen echwe nan fanm ayisyèn. Avan nou kontinye videyo a, m ap mande w pataje, kòmante. E pa kite videyo sa, ou menm ki sitou si w se gason, vin aprann sa k fè fanm ayisyèn, sa k fè gason ayisyen echwe nan fanm ayisyèn. Youn nan pi gwo pwoblèm ayisyen met nan tèt yo, yo panse fanm ayisyèn konn renmen. Non. Depi w renmen ak 99 pousan fanm ayisyèn, moun sa yo pa konn renmen. Yo pa konn renmen. Sa vle di, le pli souvan lè yon fanm ayisyèn pran yon gason ayisyen, li pran l pou l ka gen lajan, pou l ka manje byen, pou l ka bwè byen. Se sa k fè aprè ou fin retire moun nan Ayiti ou vin mete l nan bonte la, ou pral wè fanm sa pral kite w. Paske ou menm ou pral wè, gade w erè w fò w pa fè erè. Fanm ayisyèn pa konn renmen. Mwen menm nan vi m, aprè fanm kolonbyèn m mete nan pi move fanm avèk fanm dominikèn ki bouzen, aprè venezyelyèn, m kapab pran fanm ayisyèn, fanm afrikèn, yo pa konn renmen. Depi w met nan tèt ou yon fanm ayisyèn konn renmen, ou cho. Se sa k fè w ap wè Etazini la, tout fanm ayisyèn ki rive Etazini depi yo ka manje yo bwè, yo pa rete, yo pa pran nèg ankò. Paske yo pa konn renmen, yo pa gen sansasyon, yo pa konn gen anvi. Fanm ayisyèn pa konn 10 fanm ayisyèn ki konn gen anvi. Kounye a ou menm k al foure kò w, ki atann ke w renmen yon fanm ayisyèn, ou wè l ap ba w dap piyanp, l ap ba w piyanp. Non, kòb la l ap pran nan men w. Ede w ap ede l la, se sa k enterese l. Le jou li vin gen pozisyon pou pa ede l ankò, le jou li vin chita nan yon bon pozisyon, li p ap ka man, li gen pou l manyen degouden, yo p ap ret avè w. Fanm ayisyèn pa gen sansasyon. Lè w renmen a fanm blanch, l ap di w li anvi plimen. Fanm ayisyèn konbyen fwa l di w sa? Si m manti demanti m. Lè w renmen a fanm blanch, w ap wè fanm blanch lan, si l sot fè yon kòb l al rele w li di w li sot fè yon kòb, si w pa vle ladan l, konbyen fanm ayisyèn ki sot fè yon kòb ki di w kòb li se kòb, kòb pa l? Fanm blanch lan, kòb li se kòb pa w. Konbyen fanm ayisyèn ou konn kòb li se kòb pa w? Okontrè li menm, li met ansanm avèk konsèy zanmi pou l deplimen w plim pa plim epi kou pa gen l kite w. Jounen jodi a m ap di n ap toujou echwe nan fanm ayisyèn. Depi w met nan tèt ou fanm ayisyèn konn renmen, w ap echwe. Lè w ap ede yon fanm ayisyèn, ede l jan w kapab. Pa fè eksè. Paske demen pou w pa regrèt. Paske fanm ayisyèn pa konn renmen. Se sa k fè, depi w wè yo gen pitit, yo pa ba w plimen ankò. Paske yo te jis bezwen pitit la pou yon baraj pou w ka toujou ba yo kòb. M pa vin denigre men m vin bay verite. Si m t ap denigre, m t ap kòmanse di pil pawòl sou nou, voksal n ap fè. M t ap vin di, men e pa sa m vin fè la. M vin fè tout gason ayisyen konnen fanm ayisyèn pa konn renmen, pa livre kè nou jan n konprann yo konn renmen an. Se fanm blanch ki renmen. Kòmanse pran blak amerikèn, fanm afrikèn e menm tete yo. Menm sak panye a, menm zoranj si a. Sèl diferans ki gen ant yon fanm ayisyèn avèk yon dominikèn, dominikèn nan ap plimen a 50 gason. Kolonbyèn nan ap plimen a 50 gason. Venezyelyèn nan w sot nan peyi avè l, li p ap menm tann yon semèn pou l kite w. Fanm ayisyèn nan l gon ti rezistans tou piti, men e prèske menm bagay yo. M ale, yon moun ki te konprann sa m t ap di nan videyo a, pataje, kòmante. Si w viktim de yon fanm ayisyèn, w a fè m konnen. Èske w pa di tout fanm ayisyèn ki pa bon, David? Monchè, m ap di w sa, 99 pousan fanm ayisyèn, se lajan ki enterese yo a manje. Kidonk, depi yo fin jwenn lajan, yo p ap rete. Sa vle di, grenn ki bon an, petèt ou ka jwenn li se yon grenn ki pa leve nan mizè, oubyen se yon grenn ki fèt nan peyi etranje. Men apre sa, tout rès yo e salopri. Depi e moun ki leve nan mizè sa yo, ou wè k ap met pil alonj, vye lenj, malpwòpte nèt, malpwòpte santi, ki pa kwè nan tèt yo epi ki kwè nan lajan gason. Malpwòpte. Timoun, lè m pran tan m fin gade videyo a, yonn nan premye bagay mwen remake, se ke premye fanm ke nèg sa li menm li ensilte, se pwòp manman l, li sot nan trip li. Li gen yon resentment petèt paske l panse si manman l te fè l nan lòt peyi, oubyen si manman l petèt te fè l nan vant yon blan, li pa t ap pase tout mizè sa anba raje a kote l soti a. E dezyèm bagay mwen remake, se ke li se yon moun ki resent paske petèt li frekante petèt kèk fanm ki nan nivo l, paske le pli souvan kokorat pa ka fèk frekante lòt moun ke kokorat parèy yo. 2. Twazyèm bagay ke m remake, tout ensilt ke l ap bay yo, se moun ki just annik fache paske yo panse lè yo te rive Ozetazini, yo t ap jwenn avadra, moun ki pa konn valè yo, ranmase yo. Egal kounye a yo gen pwoblèm paske yo wè gen anpil fanm je yo kale, yo p ap ka vin ba yo rezidans ankò. E dezyèm lòt bagay ke m ap gade ankò, l ap pale de fanm blanch. Of course, kote w soti a w ap jwenn tout kalite fanm paske chilyèn yo pa kanpe sou anyen. E anplis, lè w vini la, w ap jwenn crackheads, w ap jwenn moun ki ap fimen dwòg nan lari a, avadra, fanmi repouse, voye jete. Men bon blan an, kote w pral jwenn li? Ou pa gen edikasyon, ou pa fòme, ou pa santi bon, ou pa eklere, epi w ap di w ap pale de fanm blanch. Non! Ou p ap ka al parèt nan White House la pou w soti avèk yon fanm blanch. Non! W ap jwenn kokorat, avadra nan lari, men w p ap jwenn yon bon fanm serye. Anplis de sa, w ap di konsa ke fanm ayisyèn ki bon an, se sa ki fèt isi. Sa ki fèt isi oubyen sa k fèt nan lajan. Manman w te fèt nan lajan ou menm? Se kòmsi m ta di w, lè nou bezwen fè view, nou just annik repete nenpòt ki fatra, nenpòt ki tenten, epi avadra parèy nou ap bat bravo pou yo di nou, nou byen di. Lè yon moun vin fè yon videyo konsa sou fanm, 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 ou ensilte pwòp manman w ke w sot nan trip li. Tout chanson gason ayisyen se pou yo di w, fanm ayisyèn pa janm gen yon vi, fanm ayisyèn pa janm sesi, pa janm sela. Bon, se yon pakèt avadra nou ye, nou p ap leve lou, nou p ap leve lejè. Pou w jwenn yon fanm ki gen yon vi, se lè fanm nan li menm li wè w kòm yon pwotektè wi. Se lè l wè w kòm yon nèg ki ka okipe l wi. Bon, nou se yon pakèt mandyan, se sou kont fanm nou vle rete. Ou pa wè w di sa la? Ou di konsa ke fanm blanch lan, lè l gon kòb li bon lonje l ba ou. Sa vle di kounye a moun nan li menm li sipoze ap redi travay pou l vin lonje kòb ba ou epi pou w ap mache nan lari a fè videyo, fè avadra, p ap leve lou, p ap leve lejè. Se sa w ta renmen. Kite m di w yon ti bagay. Lè w bezwen pou gen yon fanm ki gen anvi toutan, ou bezwen fè kè l kontan, ou bezwen travay, ou bezwen itil tèt ou. Se pa pakèt initil sa yo ki vle pou fanm anvi. Bon dayè tou, m wè nou gen rezon pou nou pale konsa. Paske fanm yo pa respekte tèt yo. Yo ranmase nenpòt avrivri, nenpòt avadra, nenpòt initil. Se nòmal pou nou pale konsa. Paske nou vle pou fi a travay 16 èdtan, epi lè l vini, pou l lave, pase, fè manje, fè tout kalite fatra anndan kay la, epi pou l kouche sou do ba nou ankò. Nou se yon pakèt sanwont. Nou se yon pakèt sanpidè. Nou se yon pakèt moun ki pa respekte tèt nou. Nou bezwen respè, epi nou pa respekte tèt nou. Nou bezwen moun apresye nou, epi n ap depresye lòt moun. Nou genlè fou. Gade w konn sa k rive zanmi. Kontinye ranmase rès blan yo. Kontinye ranmase rès blan yo. Epi gade fè wout ou byen lwen. Epi w ap wè jan l ap pale konsa la. Gon moun ka di l li bo gason wi. Malgre tchanpan w met nan tèt ou a, ou tèt kou pon pèwokè. Tèt kou pon pèwokè. Ou mete l se pou tèt pou ta leve figi w. Bon, on nèg tankou w ou p ap janm ka jwenn yon bon fanm ayisyèn vrèman vre. Paske ou pa tèlman agreyab a regarder. Ou pa tèlman agreyab a regarder. W ap pale de moun k ap met lace. Ou ka achte lace. Ou ka met perik. Ou ka peye pou yon fanm okipe tèt li tout bon vre.